Bonswa tout moun. M pap long, m ap fè ti videyo sa byen rapid. M pa vle long ladann paske gon bagay m wè k ap sikile sou entènèt la. Yon pakèt fo paj sou Facebook, se sa k fè m pa twò ret sou Facebook. Yon pakèt fo paj sou Facebook ak non m k ap regle tout kalite aktivite. So, moun Facebook, fanatik Roody Roodboy ki sou Facebook, fè anpil atansyon paske semèn sa yo, gon koze kidnaping nan peyi a ki grav. Ok? E fè trè atansyon ak moun k ap ba nou randevou sou non atis. E pa sèlman sou non m, men sou non nenpòt ki atis. Pa pran randevou avèk okenn atis ou pale ak yo sou Facebook. Ok? So genyen ki pretann ke Roody Roodboy ap bay kòb, epi pou yo rankontre avè w, pou yo fè nenpòt ki bagay, swa pou pran telefòn ou, swa pou vòlè nenpòt bagay ki nan men w, swa pou kidnape w, swa pou fè nenpòt bagay. N ap viv nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil, so pa kite anyen mennen n ale. Ok so non Roody pap bay kòb sou Facebook madanm ni pap bay kòb sou Facebook e sispann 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 nan pale nan DM avèk atis sou entènèt si se pa yon pwòch li ki baw nimewo telefòn pèsonèl sispann pale avèk atis sou telefòn san se pa yon video call ou fè avèl pou konfime ke se li menm. Ankò yn fwa map di nou, non Roody pap bay kòb sou Facebook. E pa gen ankenn atis kap bay kòb sou Facebook tou. Pa gen ankenn atis kap bay moun kòb sou Facebook. Pa pran nan vòlè sa yo. Se yon bann vòlè kap mete estrateji deyò pou atire nou, pou nou pran randevou avè nou, swa pou vyole nou, swa pou kidnape nou, swa pou leve telefòn nan men nou. Fè anpil atansyon paske ensekirite a li tout kote. Pa okipe vagabon sa yo kap kreye fo kont, kap vin fè pòz, yap pran pòz bon moun yo. Fè anpil atansyon moun Facebook ok. So m pap rete twòp sou Facebook, m pap kenbe nou twòp, men m te just vle di nou e ensekirite a li anpil, so pran anpil prekosyon. Epi si wap pede pale a yon atis, swa kèlkeswa atis la, ou pa janm fè yon video call avèl, chak tan pou video call li, se toujou yon bout pawòl, se toujou li toujou gon pwoblèm, li toujou okipe, konnen w pran nan fo paj, ok. So mwen menm pèsonèlman, m pa janm pale ak moun sou Facebook nan DM mesaj. M toujou, si se pa yon moun ki pwòch mwen, m pa fasil. M gen dwa reponn yon kòmantè rarman, m gen dwa fè yon live rarman, m pa janm nan yon konvèsasyon a moun sou Facebook. So, evite pran nan fo Roody Roodboy sou Facebook k ap di nou y ap bay lajan. Ok? So, pran anpil prekosyon, epi fè anpil atansyon jan m di nou an. M renmen nou anpil. One love. Epi ban m di nou, aswè a la, J-Beatz fèk lage yon videyo ansanm avè m, Roody Roodboy featuring J-Beatz ki rele Banm Banm Banm. Al pataje lyen an, m pral lage lyen an pou nou talè konsa la, pou nou ka gade videyo a. N a ban m feedback nou, n a di m si nou renmen l. One love, m p ap kenbe nou twòp. M ale, bye bye.